Mes frères et sœurs bien-aimés dans le Seigneur, que l'amour du Père, la vie de Jésus le Christ, la communication, la connaissance, la sagesse, l'intelligence vous soient multipliées. Maten an, legliz, mwen ta renmen di w ke m renmen w. Mwen ta renmen di w ke m swete bòn vi pou ou. Mwen swete w grandi dan le Senyè. Maten an, mwen santi m an jwa difè ke m lakay Bondye. Maten an, mwen santi m beni. Mwen santi m gran lakay Bondye. Paske Bondye fè m gras, m ap viv. Bondye fè m gras, m ap viv. Bondye fè w gras, w ap viv. Bondye fè nou gras maten an, nou leve, nou te dòmi, nou leve, e zanj Bondye yo t ap veye nou. Pou fòs fènwa, pou fòs lanmò a pa t anpòte nou. Maten an, mwen santi m an jwa. Maten an, mwen vle di w ke mwen menm, mwen se yon mirak lakay Bondye. Paske san Jezi, m pa konn kisa m t ap ye. Mwen pa konn kisa m t ap ye, frè m. Sans l'amour du Christ, sans la puissance du Tout-Puissant, m pa konn kisa m t ap ye. Maten an, m pa konn kisa w t ap ye si se pa t gras Bondye. Kisa Williamson t ap ye si se pa t lanmou Bondye? Mwen envite nou maten an, mete nou kanpe, mwen envite nou kanpe, kanpe nan prezans Bondye maten an, kanpe brav e fèm, soyez courageux, kanpe, pran Bib ou, epi n ap ouvè l ansanm, nou pral fè yon kout lèkti nan liv des Proverbes, livre des Proverbes, chapitre 19 et le verset 26. Lisez avec moi, l'église. Ouvrez votre Bible. Livre des Proverbes, chapitre 19, le verset 26. Je lis pour vous dans le nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, avec courage, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. M vle di nou mwen menm, mwen kwè nan la Trinite. Mwen kwè nan yon Dye Pè, yon Dye Espri e yon Dye Fis. Menm si le mo Trinite n'est pas enregistré dans la Bible, ou mèt parkouri tout Bib la, ou pap wè, ou pap jwenn le mo Trinite, men lè w ale au-delà de la création, lè potko gen la Bib, lè y ap fè entwodiksyon avè w au sujet des faits archéologiques, y ap pwouve w ke gen yon Dye Pè, gen yon Dye Fis e gen yon Dye Espri. E se Dye la, li aji an 4 peryòd. Dye sa li aji an 4 peryòd. Li aji nan yon peryòd yo rele peryòd de l'inconscience. Dezyèmman, li aji antanke yon Dye nan yon peryòd yo rele peryòd konsyans. Apre sa, yo di Dye sa, li aji nan yon peryòd ke yo rele peryòd dè pwofèt oubyen dè lwa oubyen dè jij. Hein? E apre sa, Dye sa vini par la grâce. Et maintenant, nous sommes ici sauvés. C'est par la grâce de ce Dieu. Tout en voyant son Fils Jésus-Christ sur la croix dans le monde pervers et incrédule pouvant nous donner la vie en mourant sur une croix, tout en parcourant les collines de Golgotha. Moi, j'ai la vie parce que Jésus te aksepte vin mouri pou mwen. Ou gen lavi, w ap viv, se paske Jezi te chwazi, hein, vin mouri pou ou. Dapre liv Sen Jan an, Sen Jan chapitre 3 vèsè 16, car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné à son unique Fils Jésus, afin que quiconque croit en lui ait la vie éternelle. Kidonk, mwen menm avèk ou maten an, kisa n t ap ye? Kisa nou t ap ye si Jezi pa t vin mouri pou nou? Si pa t gen gran amou sa, si lesyèl pa t epwouve ak sa, ak damou sa a pou nou, maten an mwen menm kisa m t ap ye? E maten an m santi m kontan, m santi m rejwi kay Bondye. M santi m moun nan zye Bondye. Menm si m pa vo anyen, menm si m pa siyifye anyen devan lòm, men m konnen nan zye Bondye m vo kèlke choz. Lisez avec moi le livre des Proverbes, chapitre 19 et le verset 26. Apre m fin mouri, l ap mete m kanpe bò kote l, m a wè Bondye a pwòp je m. Apre m fin mouri, l ap mete m kanpe bò kote l, m a wè Bondye ak pwòp je m. Legliz, m gen pou m wè Bondye a pwòp je m. M gen pou m wè le Dieu créateur dans son omniscience. M gen pou m wè le Dieu créateur. Mwen gen pou m wè Jezi dans son omniscience. Mwen gen pou m wè Dieu de la création, le Dieu créateur. Mwen gen pou m wè Dieu des dieux avèk zye m nan glwa l. Lè m fin mouri, l ap mete m kanpe bò kote l. L ap mete m kanpe bò kote l, paske m te travay pou sa, paske m te chwazi pou sa, depi lè m te nan vant manman m m te gentan chwazi, e finalman fò m fèt, finalman fò m pase pa lamò, ebyen finalman lè m fin mouri, l ap ranmase m, l ap mete m kanpe bò kote l, e m a gen pou m wè Seyè a ak de je nan tèt mwen. E se yon gras li ye. Se yon gras enfiniman. Paske jis mwen menm tou, jouk mwen menm tou, vye bagay tankou m. Bon, m gen pwomès sa a ki pandye sou tèt mwen. Lè m fin mouri, Seyè a gen pou l pran m, pou l mete m kanpe bò kote l. E lè sa a m a wè Mèt la ak de je m. E jodi a gen anpil moun ki nan levanjil ki pa gen vizyon sa a. Gen anpil moun nan levanjil ki mouri ki pa wè Seyè a avèk je yo. Mwen menm, Senyè a fè m pwomès sa a. Li di m lè m fin mouri, l ap pran m, l ap mete m kanpe kote l. L ap mete m kanpe bò kote l. E lè sa a, m a wè Bondye m nan. M a wè Bondye m nan. A de je m, m ap wè l avèk pwòp je m. O, m remèsye Bondye pou sa. Le Dieu d'amour, m remèsye w pou sa. O Bondye, e mwen menm m pa konn kisa m t ap ye si pa t amou Bondye. M pa konn kisa m ta ye. Mwen menm m s on moun ki pa jwenn favè, m pa jwenn gras nan zye pèsòn moun sou tè a. M s on moun ki pa janm jwenn padon. Depi m fèt, m pa janm jwenn padon. Ou konn tande yon moun fè yon erè gwosyè, yo padone l, mwen menm m pa jwenn padon. M ta manke fè yon bagay ki mal, tout moun kont mwen. M pa janm jwenn padon, m pako janm jwenn gras. Pou moun di, bon, Williamson padone w, m poko janm jwenn sa. M poko janm konnen mwen menm m jwenn le pardon. Se pa Bondye nan syèl la ki chwazi, ki pou aji an konsekans, ki pou fè entèvansyon l nan kè moun nan, men pè, men moun nan an swa l pap fè m gras. M poko janm jwenn moun padone m. E mwen menm m s on moun ki frajil. M s on moun ki frajil lakay Bondye. M s on moun ki frajil. E m ap di w legliz, mwen menm finalman m santi m sèl, m santi m abandone dèfwa. Dèfwa m santi m imilye sou planèt tè a. E dèfwa m ofanse Bondye. Men Bondye nan omniti, nan omnisyans Bondye, nan omniprezans Bondye, Bondye konnen mwen menm Williamson, li kreye m menm. Li kreye m menm pou yon fen. Bondye kreye m menm, Bondye mete m sou tè a an rezon de oubyen an konsekans de. Kòmsi mwen menm m pa yon aza kay Bondye. M pa yon aza de fè ke Bondye te kreye m. Bondye ap, Bondye pran swen pou ke Bondye kreye m. Jounen jodi a, mwen menm m ap di w, m s on moun ki beni. M s on moun ki beni e Bondye fè m gras. M pa konn kisa m t ap ye. M pa konn kisa m t ap ye si Bondye pa t avè m. M pa konn kisa m t ap ye si Bondye pa t avè m. M fè yon pakèt pakou nan lavi e finalman m dedwi, m dedwi, m tire sentèz mwen si se pa t Bondye, se pa t gras avèk l'amour de Jésus Christ, m pa konn kisa m t ap ye. M di w, m sot di w la ke mwen menm, m se yon moun ki pa janm jwenn gras, m pa janm jwenn padon. Ou gen dwa wè 3 jèn gason ap mache la, epi pandan n ap mache a, e nou fè yon dezòd nan lari a, w ap wè pa gen lòt moun e y ap trete mal, pa gen lòt moun y ap jije mal, se mwen menm. Non moun k ap site ki fè aksyon an, se mwen menm. E finalman mwen menm frajil. E m vin konn sa two ta. E se pandan m fin rive nan laj adilt la, à l'âge de 38 ans, e Bondye ap ban m yon lòt vizyon. Bondye ap fè m konnen kèk bagay, paske Bondye pral rive nan moman la, paske m ap avanse nan twazyèm, nan dezyèm tranch daj la. Nou konnen dezyèm tranch daj la se 40 ans. Dezyèm tranch daj la se 40 ans. Ou konnen de 40 ans, Bondye pral pase nan yon lòt etap avè w. E finalman, Bondye fè m konnen ke mwen menm, m se yon moun ki frajil. M se yon moun ki frajil, e m se yon moun ki mwens apresye nan zye moun sou tè a. M se yon moun ki pa tèlman gen valè. M se yon moun ki pa tèlman apresye. M se yon moun ki pa ka gen zanmi. W ap wè zanmi an jodi a l avè m, e de twa jou zanmi ap ban m vag. M se yon moun ki pa gen respè. W ap wè tout moun nan depi l bezwen joure, li bezwen fè yon envansyon, li bezwen di yon vye koze, se sou mwen l ap chwazi pou l di l. Ay se mwen ki mango mi an, se mwen ki, se tout dan pouri w ap wè se sou mwen li gen fòs. Misye di mwen, m di mwen menm m se yon moun ki frajil kay Bondye, e Bondye chwazi mwen menm pou l ban m lavi etènèl. E lè m fin mouri, Bondye fè m pwomès l ap mete m kanpe bò kote l avèk pouvwa Sentespri a. Bondye ap mete m kanpe bò kote l, e lè sa m a gen pou m wè l. M ap gen pou m wè l. Lè m fin mouri, Mèt la ap pran m, l ap mete m kanpe bò kote l. Epi lè m fin mouri sa a, lè m fin mouri, Bondye ap mete m kanpe bò kote l. E pa amou Bondye ap fè sa pou mwen. Se pa merite m merite l. Se pa travay m te travay pou sa, se pa yon bagay m te fè pou Bondye. M pa rekonèt nan vi m, pandan tout egzistans mwen la, ke m te fè yon bagay yon jou ki bon. Selon mwen menm, selon mwen menm. Men pou Bondye, m gen dwa fè yon pakèt èv. Men pou mwen menm antanke lòm, m poko retrase yon jou, yon bagay ki bon ke m fè pou Bondye e pou jan m wè Bondye ap pran swen mwen menm. Mwen m di nou mwen menm, m son bagay kay Bondye, m pa ka konprann, m pa ka konprann mwen menm lakay Bondye, m pa ka konprann mwen nan mond lan mwen menm. M ka di w jiskaprezan mwen menm m ap viv se pa lagras m ap viv. Pou m manje se lagras, pou m biye se lagras. E mwen menm m ale pi lwen, m di bon, pou vye bagay jan m wè m ye, genlè se nan konpasyon Bondye m ye, paske moun tankou m, pou kote m leve, pou antouraj mwen, m pa ta sipoze moun sa kay Bondye. Pou moun mwen wè m ye kay Bondye, m pa ta sipoze gen kouraj pou m kanpe an plenitid, pou m ap preche, pou m ap pale. Alò a dezyèm vèy de la nwi, 2 zè di maten, wè m ap kanpe, m ap preche levanjil de gras. E lè sa pa ka pase pou m pa leve, pou m pa kriye. Ou mèt wè m te nan gwo somèy, ou mèt wè vant mwen te ka plen, jan l te ka plen an, ou mèt wè m ta sou, m ta bwè, m ta byen manje, m ta byen fete pandan jounen an, depi l fè 2 zè di maten, Senyè a ap leve m paske lè sa a, se lè pou m pale avè l. Se lè pou l antre an kominikasyon avè m. Se lè pou l koze. Se lè pou l tande vwa m. Aprè m leve, m mèt te nan pwofon somèy depi 2 zè di maten, lè 2 zè di maten fò je m klè. M di Senyè a mèsi pou sa. Paske mwen menm m pa konn kisa m fè ki bon pou Bondye ap veye m. E se yon è ki frajil anpil legliz. 2 zè di maten se yon lè ki frajil. 2 zè di maten se yon lè ki frajil. Se pa lè moun ka leve konsa. Nan pou ap dòmi pou je w klè. Pou nan mitan somèy pou leve. E se yon kado m fè legliz la maten an la. M ap di w leve a 2 zè di maten pou priye. Lè sa, le monde invisible chwazi nan lè sa pou l ap voye epe, pou l ap voye de flèch sou moun ki diy, sou moun ki onèt, sou moun ki transparan. E nan lè sa, se nan lè sa baka mache sou moun. Nan 2 zè di maten, se lè sa yo fè ranvwa. Yo fè ranvwa. Tout ranvwa yo fè, yo fè l a midi oubyen 2 zè di maten. Se lè sa l ap rive sou ou. Depi yo fè ranvwa, yo fè ekspedisyon, yo ekspedye ekspedisyon a midi, l ap rive sou a 2 zè di maten. Depi yo fè ranvwa a 6 zè apremidi, l ap rive sou a minwi. Met ranje kò w, jenn gason. Ranje kò w, jenn fi, ou menm ki nan levanjil. 2 zè di maten pa ta sipoze pran nan kabann. Depi fè minwi ap balanse, se pou kanpe sou de pye w. Antanke sòlda, paske mond sa w ladann nan se yon mond ki frajil. Depi se moun ki chwazi pou l viv dans l'honnêteté, depi se moun ki chwazi pou l viv dans le respect, se moun ki frajil. Depi se moun ki chwazi pou l viv dans la transparence, se moun ki frajil. E m ap di w mwen menm Bondye fè m gras, m ap viv. M renmen lavi, m renmen lavi. Bondye fè m gras, m ap viv. Jodi a si m ap viv se pa lagras. Jodi a si m ap viv se pa lagras paske Bondye renmen m, Bondye ban m lavi, m ap viv. Bondye renmen m, m ap viv. Bondye fè m gras. E lè m mouri, Senyè a fè m pwomès ke m ap gen pou m kanpe bò kote l, e lè sa m a wè l nan glwa l. Wi, m ap wè Bondye. M gen lasètitid ke m ap wè Bondye lè m mouri. M gen lasètitid lè m mouri m ap wè Mèt la. Paske Mèt la fè m pwomès ke lè m mouri m ap wè l. Legliz maten an, e Senyè a, se yon Senyè, se yon Dye damou li ye. E gen moun li chwazi pou l pran, pou l bay lavi. Mwen menm, pou nati m, paske pa gen moun ki pa konn tèt li, tout moun konn tèt ou. Onètman, m konn tèt mwen. M konn sa m vo. M konn kiyès mwen ye. Mwen konn tout dega ke m ka fè. Mwen konn fòs mwen, m konn kouraj mwen. Paske se 3 moun ki konn èt la. Èt la konn tèt li, Dye kreyatè a konn èt la, epi lemonn envizib konn nou. Mwen menm, m pa konn sa m ye. E m pa konn kisa m t ap ye. E m pa konn kisa m te ka ye. E m pa konn kisa m ka espere ye san Jezi. Se Jezi, mwen menm se Bondye ki tout mwen. Nan tout sa m ap fè, nan tout sa ke m antreprann, se Bondye. Vi m se yon vi de temwanyaj. Vi m se yon vi de temwanyaj. Tout vi m se temwanyaj. M sot di w la nan mesaj la ke mwen menm, m pa janm jwenn moun apresye m. Moun nan gen dwa apresye m jodi pou demen, men apre sa l ap rejte m. E se sèl Jezi ki poko janm voye m jete. Mwen m santi m ap viv, se pa lagras, se pa lakonpasyon de Dye. Moun nan mèt apresye m, li renmen m, l ap chouchoute m, se pou yon moman. Wè moun nan mèt ap griyen dan avè m, l ap ban m bèl danti, talè se kiyès moun moun sa ap gen pou l rayi se mwen menm. M se yon moun ki mwens apresye. Poutèt sa mwen menm, m pa janm tèlman ouvè kò m a moun. M pa janm kouri lage kò m bay moun. M pa janm lage m 100% a lòm nan, paske m konnen kòman m frajil. Paske m pa gen moun ki renmen m vre. M pa gen moun ki apresye m vre. Talè moun sa a ankò, li menm ankò li pral leve, li pral leve, li pral leve kont mwen. Li menm ankò li pral pale mal mwen. Gen moun m pa fè anyen non. Gen moun m pa janm fè anyen non epi li pa vle wè m. Gen moun ki chwazi pou l di yon koze sou mwen, pou l envante yon pawòl sou mwen. M pa konnen non, m te wè l yon jou. M pa konnen m te kontre avè l nan yon wout yon jou non. Swa nan yon koridò oubyen nan yon antre, m pa kwè m te wè moun sa yon jou non. Epi l chwazi pou bon gri l, li envante yon pawòl, li fè yon koze sou mwen. M se yon moun ki frajil wi. M se yon moun, si y ap chwazi pou yo bay koulè, ou ap wè tout moun, yo bay tout moun penti, yo bay tout moun penso yo, yo di bay koulè penti nou. Chwazi yon moun pou nou bay penti. W ap wè tout moun pa gen lòt moun y ap chwazi pou yo bay penti, pou yo bay koulè. Mwen menm wi. Ke se devan m, ke se dèyè m, w ap wè moun nan, tout moun gen fòs, yo gen kouraj. Men si yo ta di pou yo chwazi yon moun pou yo lapide, se mwen menm y ap chwazi. Tèlman mwen menm m konnen m frajil, tèlman m konnen m pa gen moun ki renmen m, m pa gen moun ki apresye m. E mwen m di nou legliz, se pa Jezi m pa konn kisa m t ap ye. Se pa t Jezi mwen menm, m pa konn kisa m t ap ye. E se pa t lamou de Jezi Kris, m t ap gentan mouri deja. M ap di w pou mwen Bondye ban m fòs. Mwen Bondye tèlman konnen m pa gen moun, Bondye tèlman konnen, Bondye tèlman konnen m pa gen moun, m pa gen moun ki renmen m, m pa gen moun ki apresye m, Bondye ban m pitit. Bondye ban m lajwa. Menm si w wè m pa gen kòb, m pa nan gwo travay, m pa gon antre si, m pa gon kòb m ap antre lemwa, men Bondye ban m lajwa, Bondye ban m pitit. Vye mwen menm, Bondye ban m pitit. Vye mwen menm wi. Bondye bay fwaye. M gen fwaye, fwaye m kowòdone, fwaye m chapante, m anba zèl di Toupwisan, pitit mwen anba zèl Bondye. M gon fwaye beni, m gon fwaye kretyen. Mezon m se la mezon de Letènèl. Pitit mwen se pitit Bondye yo ye. Se des anges de Dieu. Se Bondye ki ban m pitit mwen yo, m ap viv. Bondye ban m lajwa. Bondye mete jwa nan kè m. Lè m ta triste, m gen timoun yo, se yo menm ki met lajwa nan kè m lè m wè pitit mwen yo. Bondye ban m fanmi. Se pi gwo benediksyon Bondye te ka ban m, Bondye ban m fanmi. E dèfwa m konn leve, m pa wè kisa m ap fè non, m pa wè kote kòb ap sòti, m pa wè kote m ap jwenn manje, m pa wè kisa m ap fè epi Bondye ban m manje wi. E m ap di w mwen menm bon, m se yon mistè kay Bondye. M se yon moun ki frajil. E m di tout moun sa, mwen m se yon moun ki frajil kay Bondye. M pa ka jwe. M pa ka jwe nan mond lan paske m pa gen rezon dèt mwen pou m la. M pa gen moun ki renmen m, m pa gen moun ki vle m. Se Bondye ki fè m gras si w wè m la m ap viv. Se Bondye ki vle m la. Se pa mwen menm. Pa gen anyen, m pa gen anyen, anyen ke m ka fè. Bondye vle ban m lavi, Bondye ban m lavi. Esperans mwen menm, lè m mouri, m ap viv. Je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Bondye renmen m. Jodi a m ap viv. Bondye ban m 5 pitit, Bondye ban m fraye. Bondye ban m mezon, Bondye ban m demè. Jodi a si m gen 50 goud nan pòch mwen, 50 goud la ka achte yon lo patat. Li ka achte yon liv diri. Otrefwa 50 goud sa se pran m t ap pran m al manje la zanmi. E lè m fin manje l avèk zanmi an, zanmi an ankò pral chita avèk lòt moun pou l pale m mal, pou l chere do m. Pase mwen m veki mwen menm. M veki, m fè eksperyans. Daprè jounen jodi a, m nan laj adilt, m vin konprann lavi. E m di Bondye mèsi pou tan deksperyans ke m fè deja. E pou tout lòt eksperyans Bondye ap kontinye fè m fè avèk moun. M fè yon pakèt eksperyans. Mwen pa ka di m fouti, non. Paske j'ai appris quelque chose et de grandes choses à travers mes expériences. Au travers mes expériences, j'ai appris beaucoup de choses. Le Seigneur m'a enseigné des choses, des choses convaincantes à travers mes expériences. À travers les expériences, expériences faites dans ce monde. Et j'ai fait des expériences avec tout le monde, principalement avec ma famille et mes amis. M fè eksperyans avèk moun ke m pa konnen, a moun ke m konnen, a moun ki nan tou a, m fè eksperyans a tout moun. J'ai vu beaucoup de choses. Et j'ai appris beaucoup de choses à travers de ces choses que j'ai vues. Le monde est fragile. Le monde est piégé. Gen twòp pyèj nan mond la. Ou menm ki se kretyen, ou menm ki se yon sèvitè de Dye, ou menm ki se yon pastè, ou menm ki se yon sèvant de Dye, ou menm jèn fi, ou menm jèn gason, le monde piégé. Si se pat Jezi, ki sa w t ap ye? Si se pat Bondye, ki sa w t ap ye? Se kesyon sa m ta renmen w poze maten an, si se pat par l'amour de Jésus Christ, ki sa w t ap ye? Mwen menm, ki sa m t ap ye si se pat Jezi? San Jezi, ki sa m t ap ye mwen menm? Sa m t ap ye san Jezi, ki sa m ta ye mwen menm? Ki sa m t ap ye? M ap viv mwen menm. A plizyè repriz, malfektè mete ansanm mwen menm pou yo antre pran m, pou yo manje m. An 2008, yo fè yon gwo kò pou yo manje m. An 2019 la la, Yo fè yon gwo kou ankò pou yo manje m. E finalman, Bondye ban m lavi. Bondye di, men non, c'est mon fils, c'est mon ambassadeur, c'est mon porte-parole. Bondye mete vi nan mwen, m ap viv. Li mete espri l nan mwen pou m ka viv. Mwen leve nan peyi m Dedin, a chak 5 è di maten mwen gwo emisyon m te konn fè sou radyo RNVA. 5 è di maten m gwo emisyon m te konn fè. 5 è pou 7 è, podium espirityèl. Epi a midi, midi 1 è m gen yon lòt emisyon nan yon lòt stasyon radyo ki se radyo Réalité des radios. Kote m te gen yon lòt emisyon ankò ki se ki rele Midi de prière et de méditation. Mennen vi de priyè mwen menm. Aktivite m sa, aktivite evanjelistik mwen menm m fè. M pa fè lòt bagay. E m rive yon kote m santi m boulvèse paske pèsekisyon an twòp pou mwen, twòp pale mal, twòp kritik, twòp manjezon, twòp moun ap detwi m, pwòp moun pa m ap manje m, ap fini avè m, ap kritike m. M santi m boulvèse. E mèt la di m, mwen mete espri m nan ou pou w ka viv. Se mwen k mennen w nan kominote a la. M mete espri m deja nan ou. Se pou w ka viv. Anyen pa ka rive w. Se mwen k vin avè w la. Ti malfektè pa konn anyen, yo vini, yo fè ti kò la pou yo te ka manje. M ap di w frè m, Bondye p ap bay pèmisyon, Bondye p ap ba w pèmisyon. Menm si m pa t nan volonte Bondye, menm si m se yon moun ki te gen yon pye agoch, yon lòt pye adwat, menm si m pa t yon bon moun, menm si m te yon fo kretyen, Bondye pa t ap lage m ban nou. Bondye pa t ap janm livre m bay malfektè pou malfektè manje m nan Dedin. Paske m rive Dedin avèk yon levanjil, mwen rive avèk yon Bib nan men m, se levanjil m ap preche. Menm si anndan m, m gen kras peche, menm si m se yon pechè o premye degre, o segon degre, men Bondye pa t ap janm livre m bay. Li pa t ap janm livre m bay. Bondye pa t ap janm livre m bay. Bondye pa t ap janm livre m bay. Li di sa, li di sa klè. Li di, m mete espri m nan ou pou w ka viv, Williamson. Mwen mete espri m nan ou pou w ka viv. Se mwen ki tounen avè w nan peyi a la. Se mwen ki tounen avè w. Anyen pa ka rive w, pa okipe w. Bri sapat k ap fèt. Kòman bagay la ye? Hein? Alò kisa lòm nan panse li? Hein? Kisa lòm nan panse li? Ou pa ka fè anyen frè m. Mwen se fille du Dieu puissant. Mwen se fille du Dieu vivant. Ou pa ka fè m anyen frè m. Mwen sele. Li di, je mettrai en vous mon esprit et vous vivrez. Je vous placerai dans votre pays et vous saurez que moi, L'Éternel, j'ai parlé et agi, dit l'Éternel. Yon madi maten, mwen leve a 5 è di maten, mwen panse l fè 5 è, telefòn mwen pa t sou lè, poutan li nan 3 è di maten. Epi m prale nan yon zòn yo rele Anba Klòch, nan Dedin, m pral fè emisyon nan radyo RNVA. Epi, pandan m rive dèyè legliz Betesda, e dèyè legliz sa a se yon kote k frajil, epi gen twa pyès kay ki toujou fèmen. E maten sa pandan m ap pase a, epi lè m fè yon rega, telefòn nan limen nan men m, epi baton m kenbe nan men m, epi liv la, liv Bib la anba bra m. E lè m gade m wè yon moun tout blan, yon dam marye k ap mache vin jwenn mwen. E lè m epate, m epate, e m epate paske m konnen lè sa a, se pa lè maryaj li ye. Nan, li ka fèt 5 è di maten. Poutan, li poko lè. Li poko lè, li fè 3 zè di maten, epi son mò, son mò yo sot leve, epi mò sa a, yo lage mò a pou mò a vin frape m. Epi lè m epate, e m di, sa li la, sa li la, sa li la? E m gade, e se konsa, e vye bagay la, mò a t ap fè bri, epi l rekile, l kanpe sèk. Yo voye mò a pou vin frape m, men la puissance du Dieu vivant, limyè Bondye k sou mwen an, flam Bondye k sou nan mwen an, gade onksyon Bondye k nan mwen an, pa ka kite mò a vin frape m pi vit maten. Mwen m ap di w, mwen m ap viv, paske Bondye renmen m, m ap viv. E menm si m pa t yon bon moun, menm si Bondye pa m nan pa t kanpe avè m, sware a, men baka sa pa ta ka fè m anyen, mwen menm, Williamson. Yo lage mò a pou mwen vin frape m. Li te yon madi maten. M ap viv. Je ne mourrai pas, je vivrai. E lè m rive nan radyo a, m mete de jenou m atè, m ap di Bondye mèsi. Lè m rive nan radyo a, m ouvè konpitè, m gade lè. M wè l fè, e kounye a l ap balanse pou l fè 4 è. L di m, yo wè m ap vini, epi yo lage mò a. Yo lage mò a, mò a vin frape m. E pandan m sou jenou m m ap priye a, e pandan m sou jenou m m ap priye a, m tande mèt la di, Atansyon Williamson, m mete espri m nan ou pou w ka viv. Je mettrai mon esprit en vous. Je mettrai mon esprit en vous. Oui, en vous, je mettrai mon esprit. Et vous vivrez. Je vous placerai dans votre pays. Et vous saurez que moi, l'Éternel, j'ai parlé et agi. Pandan m sou jenou m nan, m tande mèt la di, se mwen ki met espri m nan ou. Anyen mal pa ka rive w. M gentan met espri m nan ou deja. Malfektè pa ka fè w anyen. Baka pa ka fè w anyen. Yo fè ti sa pou yo fè. Yo trase sèk kabalistik sou non m. Yo mete zonbi kanpe sou yo pou vin rele m nan nwit. Yo prepare bwason alkolik monte pou yo ban m. Yo prepare lame moute pou yo ban m. M pran lame moute yo. Gade kote Bondye m ap sèvi avè m. Epi m kanpe la m goumen avè w. M kanpe m goumen, m goumen, m goumen, m goumen. Men Satan est puissant, hein. Satan est puissant. Le monde invisible est puissant, hein. Satan est puissant. Le monde invisible est puissant, hein. Yo gon fòs. Men la force des forces convaincu, convaincu. La force des forces convaincu a Dédune. Pastè Bishop Williamson Dédune, m pase yon tan Dédune a tout madanm mwen a pitit mwen, yon grenn cheve nan tèt mwen pa ka rache, paske Lesenyè di nan Ezekyèl 37 vèsè 12, vèsè 14, li di, je mettrai en vous mon esprit, et vous vivrez. Je vous placerai dans votre pays, et vous saurez que moi, l'Éternel, j'ai parlé et agi. Bondye pa t mennen m tounen Dédune pou anyen non. Bondye sèlman voye m tounen Dédune pou l al fè moun Dédune konnen moun sa a ki yo te konnen an, kounye a moun sa a se yon orak de Letènèl li ye, se orak pa l li ye, se yon anbasadè li ye pou li kounye a. Se sa Bondye t al fè avè m Dédune. Bondye pa t al fè politik avè m Dédune. Se mwen ki rive Dédune antanke lòm lachè, lòm pèvès, lòm lwazi, lòm gou, lòm entèlektyèl. Se mwen ki rive Dédune, k al nan fè tout bagay. Men Bondye pa t tounen avè m pou m ta fè bagay sa. Bondye t ale pou l t al fè moun yo fè konesans avèk nouvo pèsonaj sa, avèk nouvèl pèsòn sa, avèk pèsonaj restore sa. Bondye t al fè moun Dédune, moun kominote a fè e konesans, lye konesans avèk nouvo pèsòn sa. Nouvèl pèsòn sa. Bondye pa t al fè anyen avè m Dédune. E m rive Dédune, mwen sele le non de Jezi a Dédune. Mwen pote so a, mwen pote flanbo a. Lè nou Dédune, nou te gen yon ministè nou rele la bataille de la foi. La bataille de la foi. N ap batay pa lafwa. La bataille de la foi. Ministè la bataille de la foi. Epi nou kanpe nou goumen. E nou pran la fòm du resipyan. Sa k bèl la, Dédune, nou pran la fòm du resipyan. Ou mèt wè nèg la t ap bwè kleren, l ap bwè tafya, epi l ap pale avè m, li rele m pastè Williamson. M pran fòm resipyan an. M pa bezwen konnen. W ap manje aleken, m manje aleken avè w. W ap manje zaboka a biskwit, m manje avè w. W ap manje bonbon siwo, m manje avè l. W ap bwè byè, m bwè avè w. W ap bwè sa w ap bwè, m ap bwè l avè w. M pran la fòm di resipyan. Paske apot Pòl di, lè m rive a Wòm, mwen se Women. Lè m rive ann Azi, mwen se yon Asyen. Mwen nan mond asyatik la, mwen se yon aborijèn peyi sa. Lè m ann Amerik, m se yon Ameriken. Lè m ann Ewòp, mwen se yon Fransè oubyen mwen se yon Kwoat. Lè m ann Afrik, oubyen m se yon Senegalè, oubyen m se youn nan Afriken yo. Men lè m rive a Dedye, mwen pran lafòm resipyan. Mwen pa al pwone entèlèk mwen non. Mwen mete m a tout moun. Ke l se malfektè, ke l se kondiktè mò, ke l se benyè mò, Williamson est avec tous. M pa bezwen konn kiyès ou ye. Si w tripotay, si w mal pale anpil, moun ou ye a m avè w. M pran fòm resipyan an. Gen moun ki panse menm kandida m t ap kandida. Non, Bondye pa t voye m pou sa. Bondye voye m pou m al fè moun dedin konn kiyès mwen ye. E m pa la. Ou konn sa bèl la? M te gen 2 emisyon nan vil la. Midi 1 è, 5 è 7 è. M pa konnen, ka toujou gen moun ki ka fè emisyon sa yo. Men l p ap fè l a la otè ke m t ap fè l la. Jamè. Priyè midi e meditasyon, on moun ka vin fè l, men pa ka fè l a la otè ke m te konn fè l la. Podium espirityèl nan radyo RNVA, yon lòt animatè, prezantatè ka vin fè l, men pa ka fè l a la otè ke m te konn fè l la. Paske se pa yon bagay m t al fè pou lwazi, pou selon mwen menm. Se pa mwen ki t al fè l. Se lesyèl ki te voye m al fè l. Gen de bagay ki la. Lè ou menm ou gen dezi pou al fè yon bagay avèk lè yo voye w al fè yon bagay. Paske moun ki voye w al fè l la, li mandate w e l ba w kòman pou al fè l. On 5 è di maten, m kanpe nan radyo RNVA, m trete yon moun nan kominote a, yon ekip fo moun. Distans m sot nan radyo a pou m rive lakay mwen, si m jwenn plis ke 30 moun a 40 a 50 moun k ap di m, monchè maten an, emisyon an te bèl, monchè m konprann ke w konn yon pakèt bagay, paske w di yon pawòl maten an ki bèl emisyon an, ou di peyi a gen anpil fo moun ladan l. Wi, m di peyi a gen anpil, n ap viv nan yon kominote ki gen anpil fo moun. Moun nan ou wè gen kostim sou li, gen kòl nan kou l, bib nan men l nan, se yon fo moun. Li se yon mechan. Li se yon kriminèl. Sa di majorite moun ou wè gen kostim yo anndan legliz yo, se yo menm k ap fè bagay ki mal yo. M trete anpil moun fo moun. M di si w pastè, ou pa transparan, ou se yon fo moun. Si w se yon predikatè, ou pa transparan, ou se yon fo moun. Si w se yon sèvant, yon sèvitè de Dye, ou pa renmen moun, ou pa gen lanmou nan kè w, ou se yon tripotay, ou se yon tripòt, ou se yon lang long, ou se yon kòz lanmò, ou se yon, gade, ou wè ou menm, ou m di moun sa, ou se yon fo moun, ou pa ospitalye. Ou pa gen lanmou nan kè w, ou pa saj, ou se yon moun ki brit, ou sovaj, ou se yon moun ki prèt a pale, prèt a di tout bagay avèk bouch ou, ou se yon fo moun. Pastè Williamson kanpe a 5 è di maten nan kominote de Dune, l ap dekrive kiyès ki yon fo moun. Yon fo moun se yon moun ki pa janm genyen, li toujou nan plenyen. Moun sa yo se fo moun yo ye. W ap wè gen sèvitè de Dye ki pa janm genyen. Moun nan mèt gen manje a lakay li, manje a fè mit epi l ap plenyen. Moun nan menm si Bondye toujou beni l, chak jou l antre 50 goud, li gen yon 100 goud, yon 200 goud ki antre nan men l, men l toujou ap plenyen. Moun sa se yon fo moun. Moun nan pa janm renmen separe, li pa janm renmen pataje, li pa ka fè tèt li plezi pou l manje yon manje ki bon lakay li. Se yon fo moun, yon moun ki pa janm genyen. Se yon fo moun. Moun ki pa gen respè pou moun, ou pa gen respè pou pastè, ou pa gen respè pou bèje, ou pa gen respè pou madan mari pastè, ou pa gen respè pou jèn fi nan legliz, ou se yon fo moun. Yon moun ki tou prèt pou l antre nan ba, antre kò l nan kenpòt bagay ki pa edifyan, ki pa prèt pou l di kenpòt bagay a bouch li ki ka edifye lavi moun. Se yon fo moun. Mwen, Bondye fè m gras, m ap viv. M pa yon fo moun. M se yon bon moun. Paske m renmen moun. M renmen pataje. Bondye fè m gras, m ap viv legliz. M pa konn kisa m t ap ye san Jezi. Zo m pa t ap bon kounye a pou fè bouton. M t ap gentan anba tè. Vè t ap gentan fin manje m kounye a. Se pousyè kounye a m t ap tounen la. 7 septanm, malfektè met ansanm yo fè kò sou mwen. Se yo, lè m fin preche yon mesaj, m fin preche yon mesaj, epi gen moun ki endekse pou mesaj la ke m preche a, epi yo voye wè m. Yo voye wè m. Yo fè kolonn, yo voye wè m. Yo di se yon frekan m ye, m ap manke moun dega, yo voye wè m. Madi, samdi 7 septanm 2019, yo fè m bat tout peyi a. Tout nwit la m ap mache, m pa ka rantre lakay mwen, m sot achte yon batri Senmak. Men yo pa ka manje m non, yo pa ka rete yon cheve nan tèt mwen non. Pa ka rete. Jou sa te gen 10 moun ki te mouri nan kominote Dedin nan. Te gen yon ti lapli ki te tonbe nan lasware. Yo fè m bat tout Dedin nèt. M fot a tout mò sa yo, tout moun sa yo ki te mouri a, epi yo pa ka manje m non. Se pou yo te touye m. Ey, mèt la pale klè, mèt la di l mete espri l nan mwen pou m viv. Lè m ap mouri a, mèt la di se li menm k ap pran m, l ap mete m prè bò kote l pou m ka wè papa l. Kisa w pral fè m, zanmi? Mèt te voye flèch jan w ka voye l. Ou pa ka detwi m non, men. Bondye mete espri l nan mwen. M ap viv. Frè m ak sè m yo, maten an, fò n te koze. Fò n te pale. Fò n te pataje. Kisa m t ap ye mwen menm, Williamson, si pa t l'amour de Dieu? Shalom Alehem. Gras Bondye avè w. Bòn jounen dan le Senyè. Shalom. Shalom.